Ankò yon fwa, byenveni nan nouvèl videyo ke mwen pote pou ou. E nan videyo sa nou pral pale de yon lòt sijè ki trè enpòtan. Menm lè kòmsi tout sijè n ap trete nan videyo a enpòtan, men se de sijè fòk ou pote atansyon, yon atansyon espesyal a yo paske yo sipè, sipè enpòtan, ok? Nou fin wè pa egzanp poukisa ou vle kreye kontni. Èske w sa m di w lan? Ki rezon ki fè w vle kreye kontni? Nou wè egalman, fò w fè atansyon a kòman ou pral, nan ki endistri ke w pral kreye kontni an oubyen nan sou ki mache ke w pral kreye kontni an, sa m di w lan. Nou pral wè pou mentnan nan videyo sa, pou kiyès w ap kreye kontni an, paske sa enpòtan. Si pa egzanp, la m ap pale kreyòl, m gentan konnen franse a p ap ka konn yon mèd nan sa m ap di la, sa m di w lan. Gwadloupeyen an ki plizoumwen konprann kreyòl ayisyen, men ki p ap konprann tout sa m ap di an, sa m di w lan. Kontni ke m ap kreye la, m gentan konnen se sèlman ayisyen k ap konprann li, sa m di w lan. E gen de ayisyen ki ap viv lòt bò ki p ap menm konprann li paske yo pa fin konprann kreyòl byen, sa m di w lan. Oubyen, pa egzanp, vwala, si m t ap pale, pa egzanp, jan moun Okap pale, anpil moun Pòtoprens pa t ap konprann li. Èske sa m di w lan? Donk, si w se yon moun Okap, pa egzanp, k ap kreye kontni pou kote ke w ap pale nan videyo oubyen w ap pale nan podcast, men w ap pale kreyòl ke yo pale Okap la, anpil nan nou, kòmsi ki te leve Pòtoprens, p ap konprann li. Donk, li enpòtan pou konnen lè w ap kreye kontni an, pou kiyès w ap kreye kontni an, e se sa nou pral wè nan videyo a la, ok? Bon, donk, pou kiyès w ap kreye kontni an jodi an? Donk, ou pral wè kòmsi gen diferan ang lè w ap kreye kontni, ou gen dwa wè sa, ok? Donk, nou gen dwa, pa egzanp, pou ki nich? Èske, pa egzanp, w ap kreye pou moun ki pou sante? Èske w ap di non? Èske w ap kreye kontni pou moun ki nan relasyon? Èske se pa rapò a, m te ka di avèk lajan? Pa egzanp, mwen m kreye kontni pou m ka montre w kòman pou fè lajan. Donk, mwen nan endistri, m te ka di wealth, sa vle di richès, tout bagay sa yo. Mwen nan endistri, m te ka di devlopman pèsonèl osi, paske m gen yon podcast, jisteman, ki pale de motivasyon, de bagay ke w ka fè, men an tèm de devlopman pèsonèl. Ou menm pou kisa, oubyen pou kiyès, èske se pou ki nich, pou ki endistri ke w ap kreye kontni? Pou ki enterè ke w ap kreye kontni? Èske w ap di non? Ki enterè, pa egzanp, ki pouse w kreye, anfèt, pou moun, kòmsi, kòman m te ka di sa? Paske enterè a li sipè enpòtan. Èske kòmsi w ap kreye kontni an pou fè an sòt, ban m pran yon egzanp. Pa egzanp, gon ti dam isi an Frans ki kreye kontni pou fanm ke mari yo ap bat. Sa vle di, nan kontni manmzèl kreye, enterè li se fè an sòt ke fanm sa yo kapab gen kouraj pou y al denonse mari yo k ap ba yo kou. Ou konprann non? Donk sa se enterè kontni pa l lage. Ou konprann non? Donk, m ba w egzanp konsa pou w ka plizoumwen konprann lè m di enterè a. Pou ki zòn? Tankou jan m sot di w toutalè a la, mwen m kreye kontni pa egzanp pou Ayisyen k ap viv ann Ayiti nan de fason, ke se swa nan lefè ke m ap pale kreyòl e lefè ke kontni an gratis osi, paske m konnen anpil nan nou p ap gen kòb pou yo peye kontni sa. Ou konprann? Petèt sa m bay li gratis, oke? Donk pou menm pou ki zòn èske w ap fè l pou ki zòn w ap fè l, èske w ap fè l pa egzanp mwen m leve Matisan m gen dwa fè kontni ke pou ke moun Matisan k ap konprann. Si m ap pale de bagay ki konn ap pase Matisan, ou p ap konprann anyen si w pa t ap viv Matisan. Se sa m di w lan. Donk depatman, m gen dwa fè de kontni pou depatman Lwès, tankou jan m t ap pale de lang lan, fason moun Okap pale pa menm jan nou menm nan Pòtoprens nou pale. Vil, peyi, pa egzanp mwen fè l pou Ayiti, èske sa m di w lan, oubyen pou kominote ayisyèn nan, menm pou ki peyi w ap fè l, ou gen dwa kreye de kontni an anglè, ou gen dwa konnen anpil Ayisyen p ap konprann, ou gen dwa fè l d'une manière à ce que, ben se ke ameriken ki konprann, oubyen se ke anglè ki konprann, donk sa pral depann de ou. Pou ki sèks, èske w ap fè kontni pou fanm, oubyen w ap fè kontni pou gason, oubyen w ap fè kontni pou tou lè de? Laj, èske w ap fè kontni pou timoun oubyen w ap fè kontni pou granmoun, paske ou konnen lè w ap pale a timoun ou pa ka pale nenpòt kòman, ou pa ka di nenpòt mo, èske w ap di nan, ou pa ka pale de seri de bagay paske yo p ap konprann anyen nan sa w ap di a. Swa pa egzanp w ap kreye kontni kote w ap montre moun kòman pou yo rezoud fasilman sa yo rele de fonksyon matematik ke moun aprann nan filo. Menm yon moun ki nan sizyèm p ap konprann anyen nan kontni an. Sa m di nan, fòk ou konnen pou kiyès w ap fè kontni an, sitou paske lè w konn pou kiyès w ap fè kontni an, w ap konn kibò pou al chèche odyans lan, al chèche moun sa yo, al chèche kliyan sa yo. Èske sa m di nan? Èske w fè l pou moun ki majè, pou granmoun, pou jenerasyon pa egzanp? E lè m ap pale de jenerasyon, sa va depann de ankò nan ki ang ke w ap pran li. Èske n ap pale de jenerasyon an tèm ekonomik, jenerasyon an tèm teknolojik, jenerasyon an tèm de kilti pa egzanp? Pa egzanp, gen anpil granmoun ki pa abitye a rap, yo tande rap men yo pa konn anyen nan rap. Èske sa m di w non? Donk pou kiyès w ap kreye kontni ke w ap kreye yo? Èske sa m di w non? Lang, èske w ap kreye l an anglè, èske w ap kreye l an fransè, èske w ap kreye l an kreyòl? Èske w ap kreye l an lang dè siy pou moun ki pa pale, ki pa pale, ki pa tande, konprann sa w ap di an? E nou pa gen sa malerezman an Ayiti. Sa fè m mal. Se yon lang ke m ta renmen aprann, men vwala, si pa egzanp te gen nan nou te ka fè yon chèn YouTube, oubyen moute yon blòg, ou sa m di w lan, pou Ayisyen ki pa konn pale, pou Ayisyen ki bèbè. M ap di sa, m trè emi paske m konnen moun sa yo bezwen menm bagay ansanm avè nou, e pa paske yo pa pale ke yo diferan. Bon, yo diferan paske yo pa pale, men yo e moun tankou nou yo ye. Si pa egzanp gen nan nou ki gen dwa fè sa, w ap kreye pou moun Okap, moun Okay ki pale kreyòl yon ti jan diferan, sa m di w lan. Lè w pran anglè kreyòl, m konnen gen anpil Ayisyen k ap viv aletranje paske m pase pa la, ki ap kreye kontni ki pa t konn ki lang pou yo chwazi. Ou wè sa m di w lan? Donk, mwen pa egzanp, nou wè m fè kontni m yo an kreyòl e m pale raman fransè nan kontni m yo, wè sa m di w lan? Donk vwala, donk ou menm konn kiyès nan lang yo ka chwazi, wè sa m di w lan, paske m pale kreyòl m gentan konnen se sèl Ayisyen k ap konprann. Si m te pale fransè, m konnen fransè t ap konprann, anpil lòt moun ki pale fransè t ap konprann kontni an, wè sa m di w lan, e Ayisyen osi laplipa nan nou t ap konprann paske nou tande fransè toutan e gen nan nou ki pale fransè sipè byen osi. Ok. Teknoloji, èske w ap pale a moun ki gen òdinatè oubyen w ap pale a moun ki gen telefòn? Èske w ap pale a moun ki gen tablèt oubyen w ap pale a moun ki gen entènèt oubyen w ap pale a moun ki pa gen entènèt? Èske w sa m di w la? Donk, konn pou kiyès w ap kreye kontni ke w ap kreye a. Èske w sa m di w la? Finans, pa egzanp. Sa se sipè enpòtan pou m ba w yon egzanp trè senp. Jounen, mwen kreye sit entènèt osi, w sa m di w la? E defwa lè w ap kreye sit entènèt lan, fòk ou kreye l pou fè an sòt ke pou wè kòman l parèt sou mobil pou moun ki gen mobil, oubyen fò wè kòman l parèt sou òdinatè pou moun ki gen òdinatè. Fò konn kòman l parèt sou tablèt pou moun ki gen tablèt. Donk, se mwen menm lè m ap fè, m te ka di kreye kontni mwen fè an sòt ke, ben, tout moun plizoumwen ka itilize kontni m yo sou kèlkeswa, m te ka di, device, sètadi aparèy ke y ap itilize, ok? Oubyen èske w ap fè kontni osi pou tele, pou tele, èske w sa m di w la, finans. Èske w ap fè kontni an pou moun k ap travay oubyen pou moun ki p ap travay? Oubyen pou moun ki jis gen kòb, ki gen biznis, èske w sa m di w la? Pou kiyès w ap fè kontni an? Èske w ap fè kontni an pou moun ki gen lajan? Èske w ap fè kontni an, pa egzanp, lè m pran finans, ou gen dwa fè kontni pou moun ki gen lajan nan sans ke ou kreye yon sit kote w ap bay ide pou moun ka envesti, pa egzanp. Sa se yon fòm de kontni ke w kreye pou moun ki deja gen kòb lan, k ap chèche kisa pou l fè ak kòb li, epi w montre l kote l ka envesti ak kòb lan. Èske w sa m di w la? Ou gen dwa kreye kontni osi, pa egzanp, sou stati matrimonyal. Èske w ap kreye kontni pou moun ki selibatè, pou moun ki marye, pou moun ki an koup, pou moun ki divòse, pou moun ki vèv, sètadi moun ki pèdi madan marye ki pèdi mari yo, oubyen mari ki pèdi madan marye yo, èske w sa m di w la, oubyen èske w ap fè l pou paran, timoun, tout bagay sa yo? Pou ki kouch sosyal ke w ap fè li? Èske w ap fè l pou moun ki pòv, pou moun ki nan klas mwayèn nan, oubyen pou moun ki nan klas boujwazi, richès, èske w sa m di w la? Èske w ap fè l pou paran ki gen youn oubyen de timoun, oubyen twa timoun, oubyen plis? Èske w sa m di w la? Pa egzanp, ou dwa kreye de kontni pou esplike a paran yo ki gen anpil timoun ke, ben, lè w gen anpil timoun nan, men ki pwoblèm ki genyen, èske w sa m di w la? Ou gen dwa pa ka okipe tout, y ap nan mizè, tout moun ap nan mizè, sesi, sela, men kòman ou gen dwa prevwa kòmsi pou evite, paske m konnen an Ayiti nou te gen yon bagay, m kwè gen de kretyen ki pa mete kapòt lè y ap fè bagay, wè sa m di w lan. Donk, yo dwa esplike yo ke, ben, sa pa gen anyen a wè avèk, m te ka di, relijyon. Se jis ke son w ap viv, wè sa m di w lan, fò ou fè atansyon. Ou pa ka fè timoun pou w pa ka okipe yo menm, sitou peyi an di, wè sa m di w lan, m pa gen anyen non avèk moun ki fè timoun, mezanmi. Okontrè, lè gen anpil Ayisyen, li bon. Wè sa m di w lan, paske nou la, n ap kontinye avèk jenerasyon an etou, men sof ke si jenerasyon an k ap vini an nan mizè, moun yo malad, yo sesi, sela, sa pa twò itil nou anyen kwa. Konprann sa m di nou? Donk vwala. Èske w ap fè l osi pou oryantasyon seksyèl, ki se yon gwo sijè jodi an? Èske pa egzanp w ap fè yon blòg pou w ka pale a moun ki gay an Ayiti, pou esplike yo, konprann sa m di w lan, defann dwa yo, konprann sa m di w lan? Oubyen èske w ap pale a moun ki biseksyèl pa egzanp, ke se swa fanm ou gason, oubyen etero, pou kiyès w ap fè kontni an, pou w konnen egzakteman kòman pou w pale ansanm avè yo, pou lè w ap pale ansanm avè yo, pou yo konprann ke w ap pale ansanm avè yo, pou yo, sa yo di an anglè, pou yo feel ou. Èske w konprann sa m di w lan? Pou yo di, ok, misye ap pale avè m, ban m pran 2 segonn pou m tande sa misye ap di m. Kisa w gen pou m di m? Epi kounye a w ap pale ansanm avè yo nan videyo, nan podcast, nan sesi, nan sela. Epi w rive nan bout di a, ekoute, ou konnen sa fè lontan m ap pale ansanm avè nou, mwen kreye yon ti liv kote m bay tèl, tèl, tèl sekrè oubyen tèl, tèl sesi, tèl, tèl sela. Li pa koute chè, li koute 10 dola. Moun sa yo ap kontan achte liv lan nan men w, paske yo gentan etabli yon konfyans ansanm avè w, paske w konn kòman w ap pale avè yo, ou konn pou kiyès ou kreye kontni ke w kreye yo, ok? Donk vwala, se tout sa m te gen pou nou nan videyo sa. Di mwen an kòmantè jisteman kisa n panse de sa, èske sa m di nou, pou kiyès ou pral kreye kontni pa w lan, èske sa m di w lan. Donk pale ansanm avè m. Mwen di nou a trè vit nan lòt videyo a. Ale tcha tcha guys, bye.